Yow, se lari, ou jwenn kòb paw la deja? Li tonbe wi menm, ou jwenn paw la deja? Alèz monchè! Enben, sa k genyen menm? Men n ap met geto a cho, n pral boule de twa kawotchou, kraze vit machin menm, epi n pliye nan baz. Enben ann lage non, on fwa l ye! Bòs Piram, ou pa nan opozisyon ankò? N ap kraze boule pou n voye l ale ou menm w ap fè tele. E sa k politik la wi, siman kòb li a nan men l deja. Ti mesye m pale nou fè yon ti chita. Èske n konnen chak fwa yo ban nou ti monnen pou n kraze, boule machin, se pou gran nèg yo l pi bon? O! Kòman sa bòs mwen? Paske se yo t vann vit, se yo t vann machin. Oke, nou p ap kraze machin ankò, men nou pral bloke lekòl yo. Wè, se la m t ap tann ou. Èske w konnen chak fwa yo ban nou ti monnen pou n bloke lekòl, se pitit pa m, pa w, pa l nou fè mal? Paske ni opozisyon, sektè prive, nèg ki nan pouvwa, senatè, depite, pitit tout moun sa yo lekòl aletranje, y ap enstwi. Se pou pitit pa yo a kapab vin dirije pa nou yo demen pou yo di pa nou yo se analfabèt. Oo, sa bòs la di a mesye se vre wi. Anben nou pral boule magazen yo. Èske w konnen chak fwa yo ban nou ti monnen pou nou boule magazen, pou n boule lopital, se pou yo l pi bon? Paske yo menm se aletranje y al lopital, se klinik prive ke yo menm yo genyen. Lè w boule yon magazen, se kat yo vin fè paske yo gen asirans entènasyonal. Lò ti malere li menm, ou kraze, ou boule afè l la, l pa gen asirans li menm. Lè konsa l vin lage de men balanse, yo menm nan menm yo pa gen konkirans ankò, se sèl yo menm ki sou tèren an. Yo moute pwodui pa yo a men wotè. Lè konsa, kounye a, nou vin ba yo okazyon pou yo fè lavi chè a vin moute sou nou plis. Oo, e nan bagay sa nèg yo pran nou la? Kòm pa gen kouran, gaz ki nan men m nan, m pral mete l nan lanp mwen pou m limen l. Jènjan, fèt atansyon wi, e gazolin wi k nan men w lan. Oo, mèsi bòs mwen. Anben m pral vann yon chofè moto l. Sa se yon mesaj Invasion de la Jeunesse Haïtienne.